Ou pa rekonèt mwen sa? Oh! Kervens nan fè nwa anba yon lapli wi. Ki kote ou jwenn avèk foto sa a? Piga e kèk foto nou fè yon montaj, m pa rete kwè ke sa e Kervens. Bon, etan done ke ou di gen dwa se montaj, alò mwen antanke yon avoka, m pa panse m t ap pran foto yon pwòp moun pou m fè montaj, di ke l mouri, kwakeseswa. Paske pandan yè swa, m te sou machin epi te gen yon ti seren, m te wè l atè a epi m te desann fè foto a, paske m te gentan gen yon plent pou li deja. M te desann fè foto a paske m konnen non sèlman m te gen plent pou li, dezyèmman m konnen se te mari m. Mennaj ou kèlkonk. M ap pwofite pote alò yon ti konsèy pou ou. Lè w ap chwazi yon moun, toujou chache konn kiyès li ye avan. Pa just wè yon moun se paske li bèl ou di mwens ou just kouri antre anba l ok alò se yon bèl moun chache konn ak kiyès w ap antre anba ok m ap pwofite di w ke w bèl anpil jan m sot di w deja m se yon avoka alò m ap travay nan plizyè enstitisyon m selibatè madanm mwen pati depi 3 zan m pa janm tande l. Jan map gade a. Ou ka fè wout la avèm. Ok. M pap di w plis non. Ban m kite nimewo m nan men w. Si tout fwa w ta renmen mennen yon vi pezib. Wè si wa rele m nou ka pale. Rele m nenpòt lè paske m pou kòm lakay mwen. Pa gen fi k ap ban m pwoblèm. Ok? Gen anpil bèl bagay pou m pale. Dakò. Epi kote mesye sa soti avèk pawòl Kervens mouri sa? Piga mesye a e fanm li bezwen mesye a vin a pawòl sa. Enben lavi moun pa ta pou anyen. Ouff mezanmi kizin nan tèlman gaye men fò sa pran pou sèvant. Wi paske mwen menm pa mwen menm ki pou ap ranje tout bagay la li se madanm marye e mwen piti mwen piti wi mwen pran travay ba ou e tout bagay isi a e mwen menm ki pou fè li. Bon. Hehe sa map fè a Samo? Sa vin deranje moun la. Epi lap sone anpil. Banm al wè kiyès. Kòmsi misye pa janm pap dòmi nan raje men, nou pa gen kay men. Ou bay misye la men, misye ap refize men. Sa k gen, men? M pa tann dat m pa wè w, men sa k jere, men? M pa wè w nan baz, men w ap fete, w ap fè rara. Ou pa pral danse? Sa k pase? Ou pa menm nan baz. Te konn trip avè w deja? Oh Jezi papa ou konn fè mirak pale nan kè yo non fèm de jwenn ti djòb la non senyè. Bonjour. Madam, sa genyen? Bonjour. Bonsoir. Eskize mwen madam. Wi, sa k pase? Se yon ti pwoblèm mwen genyen ki fè w rete la. Ah bon? Ki pwoblèm ou genyen menm? Bon, pou m byen di w, se yon ti travay m pase chèche lakay ou a la, pou m wè si m te ka okipe pitit mwen an. E gran fanm ou ye, gad gwosè vant ou, ou vin travay, ou pap kapab? Se misye engra menn. Yo jan konn trip anba men nou gitan bliye menn. Gad figi misye menn. Kòm mwen m pa konn trayi baz yo m gon bagay la wi menn nou pap pran kou menn. Si manman w nan prezans mwen la map bwè l. M pa konn bwè avè w wap pèmèt wap ofri m kleren. Sa k pase? Ah monchè menn yo ou genlè serye menn. Ou genlè bliye tou dènyeman lè nap bwè anba menn yo. M panse se blag ou tap bay wi menn. Kouman wap vin fòse m? Genlè Jezi Kris ou ye m wap fòse m adore w. Bon ou konnen m bezwen l, m ap reziye m pou fè. Wouch, imajine w m ta gwo vant konsa mwen menm, m t ap tankou prensès, mari m pa t ap kite m travay ditou. Antouka, se mari m pou ta jwenn, donk antre e li k ka di w antre. Ebyen ok, mèsi. Atansyon wi, paske se pa tout moun ki gen chans sa a non. Yo, kòm ou fòse m. Yo m pa fòse w non men, kòm nou te toujou konn bwè ti bagay nou. Yo depi maten map bwè wi menn, gad jem menn. Nan masisi avè w wap dim gad je w la. Zanmi ouvè l. Apa misye toujou ta pale tenten menn, sa vle di ou pap janm chanje menn, yo pot ba li papa. Misye bagay la n bwè non menn. Ou wè jan m kraze l la konsa m ta kraze w. Gad yon tenten yo, gad misye pa konn frè menn. An yo, yo pa, yo pa se pa wosèl ba, yo yo konn fè, yo Sa pase w. Vin chita non, madanm. Vin chita, madanm. Hey, jan m wè vant lan bèl la la, konbyen mwa w genyen kounya? Mwen gen 12 mwa. Yo ay ta ki zanmi. Yo pa mwen pa. N ap kwaze tande frè. Oh, 6 mwa? Ou prèske met bebe sa atè, yon ti fi oubyen yon ti gason? Bon madam m pa konnen. M pa konn si se yon fi, se yon gason, sèlman Bondye ki konnen. Ou genlè pa kontan poutèt sa k rive w la. Se yon benediksyon wi. E pa tout moun ki ka konsa non, mwen m ta vle konsa, malerezman mari m pa vle. E vre madam, bon e konnen w pa konnen. Chayou! Chayna! Wi manmi! M pale w pitit mwen. Madam. Wi. Ou gen pitit k ap rele w manmi epi w di w pa gen timoun. Bèlmè m ye cheri e pa pitit mwen. Men e tankou pitit mwen. Mezanmi hey vant lan bèl wi e pa ti bèl non. Epi ansent lan fò bèl. Ou konnen. E pa ansent ankò non gwo vant gwosès. Bonsoir madame. Bonsoir chérie. Men mwen manmi. Bebe al di papa w pou moun ki vin kote l. Ki al pale Ok. Monchè bon m di w menn, e ou konnen, e yo talè m ap rele w menn, sa k pase? Yo ou mèt ale m ap rele w menn, gen on moun ki parèt kote m la. Sa k pase? Ou wè m nan telefòn yon nèg pa pi de sa w di m? Sa k pase? Fè yon desen pou w konprann? Kyèt, sa fè 2 fwa w di m sa menm. Sa vle di, bagay plewonas w ap fè la, imajine w m kanpe yon kote yon nèg vini. Yo, m fin pale avè w pou w vann mwen yon zam. Non, baz, ret la. Tande. Dezole, m ap sal menm. M fin pale avè w pou w vann mwen yon zam, lè fin m wè w ap pase m nan tenten. Yo, tande, ban m di w bagay. Se vre m te di w konsa m ap pale avèk avoka m. Tande, tande, tande. W ap pale avèk yon bòs, pa di m yo. M pa konn bwè kleren avè w. Sa sa vle di? Papi, papi, papi. Sa w gen la papi? Ou pa t dòmi yèswa? Fatige. Ou pa dòmi yè swa? Yè swa m te gen travay m te fè. E pou mwen w travay jodi a, sa k pase? Fatige. Kanmenm. M anfòm wi. M santi m fatige. E papi, manmi di yon moun ki vin kote w e voye m rele w pou li. Kote m? Yon dam mwen, alò m pa konnen. Yon dam? M pa t gen randevou non. Ou serye papi? Li pa di w, li pa di w non l? Non. Madanm mwen nan salon an epi m wè li gwo vant. Ann ale non papi. Yo, m ap pale avè w w ap tchimen, ou pa ka tande m menm. Yo, m te gen pou m te al kot avoka m, pou m te jere sa pou ou menn. Avoka m di m konsa, e swa yo te gen pou yo te vini, yo te sou do, te rès se de sèl yo vann li, pa gen lòt ankò. Ou t al kot avoka w, sa vle di kisa? M Yo, pa e pa di w. pou kòb ou t ap vann, e pa pou kòb m t ap vann ou li menn. M di w konsa, avoka m di konsa, yo pa ka antre Frè m, menn, tande, w ap, w ap ou gen tann de chwa. Se swa ke ou bandi parèy mwen oubyen ou pati. Madam. Bonswa. Mwen manke m ap dòmi. Ebyen ok. Dakò cheri. Ou gen dòmi? Wi, papi. Kòman Oubyen w mouri. Bandi parèy ou. E pa so M ap jwenn nan voksal menm kote avè w. Adan nèg. Yo baba poze men tande frè. Oh. Damn! Ok cheri. Ou pa zwazo ye? M pa pran a bal, m ap pran a fistibal. E m kwaze l baz. Ok, grenn pa grenn. Lòt malpwòpte a menm li sot ban m kleren m pa konn si se tafyatè parèy li m ye. Paske l wè m ap mache konsa l gen panse se dejwe parèy li m ye. Bon l fout pi fou pase m. Ok cheri. Wi papi, se dam sa ki bezwen travay. Li te pase la, donk mwen mennen l, petèt m pa konn sa w ap di avè l, m pa konnen si n ap ba l travay non. Kòm se ou k gason kay la. Ay, nou bezwen moun pou travay vre men m wè sa s on fanm ansent, èske l ap ka travay? Ebyen papi a pa l devan nan, pale avè l. Donk e li menm k ap di w si l kapab, si l vin dèyè se paske li bezwen travay lan e li kapab. Antouka. M fout bay malpwòpte a fon bay mwen. Kounya la. Lè yo kaka ap vin di m li te fè l. Nèg la manke touye m. Mwen m Fedji sa fò m bon tas kafe avèk misye kanmenm. Bebe w pa wè jan vant li bèl? Ou konnen sa pou di. E nan vant li pou te gentan wè. Ah bèl, sa pa anyen. Madam kòman w ye? M anfòm mwen mèsi anpil. Kote w sòti, kote w abite menm? Nan 52 a la m abite. Alò, ou di w ap chèche yon travay, men jan m wè w la èske w ka travay? Paske jan m ap gade vant ou la ou ta sipoze yon moun ki kouche yon kote pou moun okipe w. M pa wè se ou menm ki pou ta ap chache travay. Bon konnen lè se ou menm ki bezwen, se ou menm ki chèche. Ak kiyès w ap viv? Bon, m t ap viv avèk papa m pou le moman e nan lari m ye. Konbyen mwa ou gentan gen la? 6 mwa. 6 mwa. Ooh, bagay yo konplike. Anben, m poko ka ba w repons kounya non pou m ta di w. Manmi sa w panse? Paske m te toujou bezwen yon moun ki pou ede w nan kay la. Paske gen de travay m pa t swete yo twò fatigan. Bon men m panse l ap enpòtan, donk kòm li vini nou ka pran l, depi l ka travay n ap pran l. Men cheri, èske l ap kapab? Ou pa wè gwosè vant dam nan? Men si l di l ap kapab bebe, se paske l ap kapab. Oh! Blòd min sak pase min? Oh! M fout baw fon ba men, e pa fout ou voye nèg la pou vin touye m la. Oh! Mwen k voye misye vin pike w min. Yo, wè, ban m di w bagay. Bon, men mwen, jan m konnen m fewòs, men. Ou pa serye, men. Kòman m pa serye a, men? Yo. M kontan malpwòpte pa ou an la. Si e pa la m lage m nan raje a la, misye touye m wi, frè. Ebyen paske w pa konn sa m sot pran la. Sa k fè w pa poze m kesyon tou? Kisa k sot? Ou pa gen dwa pou vin moute sou mwen. Ou konnen m pa jwe, frè. Ou konnen m pa jwe. Ou konnen m pa jwe. Se pa gwosè bay, se pa ki te di w wi m t ap fè bay wa. M t ap di w. Yo, m kontra misye, baz. M bay misye bagay la pou l bwè, baz. Misye siyen sèt pou m bwè ladann, baz. Pandansetan m gen pa m nan men m. Misye kraze boutèy la devan m, li pa bwè l non, baz. Ou kontra misye. Bon, m di w m sot, e kou m a kou m al reyini baz mwen la, baz. Ki bò w te kontra avè l? Nan kafou anlè a, kafou malè, baz. Nan kafou malè m kwaze a misye. Bon, e kouri m a kouri m al reyini baz mwen la, kounye a w ap di m m voye misye al piko, baz. M kwè w te di m konsa w te gen bagay ou t ap met nan boutèy ba li, sa w fè avè l? M pa di w m ba l boutèy la, l pa fè bwè l, kraze l kraze l devan m, men. Bouch ou konnen m fewòs, men ou panse kòmsi mwen m t ap fè ti kou rate sa yo, men. Kounye a ki plan? Kounye a ki plan? M pral reyini baz mwen, men. Ah, kakò w gaye, bon, kwè w te di m konsa w te gen baz, baz ou pa t manyen anyen frè ki te gen kouto. Kisa? Ebyen, yo, m te pase pa vò w te ban mwen anvan, men. Ah, monchè, oke, frè m. Yo, ou konnen m pa jwe, frè, ebyen, yo, m ap ba w sa k tou byen a, rete frè. Mèt. Ebyen, madam, jan ke m di w la, jodi a, m pa ka di m ap tou pran pou travay, men, ou mèt kite nimewo telefòn ou, m fin antann avèk madanm mwen, kite nimewo telefòn ou epi semèn nan, n ap gade pou n wè kòman nou ka fè. Ouff. N ap gad kòman n ka fè, oke, n ap rele w. Bon, ebyen oke, mèsi davans, m konte sou nou. Pa fatige, oke? Anben cheri, w a antann avè l, epi w a di m sa k pase. Ebyen oke. Oke madanm, m te kontan wè w, bòn jounen. Dakò, mwen. Dakò. Oke, ban m nimewo telefòn ou. 44. Oke, 44. 92. 92. 10. 10. 18. 18, ok. Non w se? Nayou. Nayou. Ok, Nayou. Donk, ban m mete w deyò, m panse n ap rele w. Ok pitit mwen, jodi a la nou pral tire kont. Ou prè pou sa? Ok, pou n kòmanse, m pral ba w yon ti devinèt. Ok manmi, ann ale. Tim tim. Bwa sèch. Premye a se tou won san fon. Kisa? Tou won san fon. E bal. Oh, bravo! Ok. Piti piti fè lonè prezidan. Bonswa kouz. Kòman w ye Rosie? Kote w sot la madanm? A lekòl la m te ye la wi, kounye a m ap antre. Rosie pitit, ou te gen rezon sè m. Nan kisa m te gen rezon m la menm kouz? Sa k pase menm? Pitit nan dosye Kervens lan pitit. Tout sa w te konn ap eksplike m yo, tout se te verite sè m. Sou 5, depi w pa di l ou pèdi. 1, 2, 3! Epi, oh, kaplay. Ok. Kaptenn Dèpòl. M pale? M panse m pran wi. Li pa fasil konsa. Dènyèman pitit m pa jwenn yon avoka k annik vin montre m foto Kervens, yo tiye pitit la. Sa w di m la? Yo touye Kervens? Jan w tande a. Kervens mouri. Men m fini pa remake sè m tout sa w t ap di m yo pa t manti w t ap fè non. M tèlman sezi. E pa t manti e verite w te konn ap pale madanm. Salut. Epa w abiye bebe, kote w pral la? Kote m byen cheri? Wi, m fèk sot benyen kounya m ap jwe. Anben antre kò m ti soti. Antre kò m. Mwen pa wè sèlman. Pa pran anpil tan non. Sa bon, m pale avè w, pa reponn non. M ap soti a Shaïna. Ok bebe. Pou Samo gen kran l fè aksyon sa la, si m te gen pitit pa m tou kounya m ta pran pitit mwen m al jwe, m al soti avè l tou. De tout fason, kòm yo sòti, m ap annik, kòm yo pral ale, m ap annik tann yo fin ale, mwen m sòti tou. Paske mwen m pa jeran isi a, e m marye m marye a Samo, m pa ret avè l. O, konsa l aji avè m? Humm, antouka, m sezi. O, kèl imilyasyon! Epi tou, bagay avoka sa w ap di m nan, piga s on plan tou non. M pa kwè s on plan non madanm, m pa kwè sa. Epi m wè mesye a parèt serye e jan m ap sispèk la tou kouzin genlè gen kòb wi. Antouka kouz, degaje w, men atansyon vye grenn yo. Ou bèl wi. Mèsi manmi. M vini manmi. Ebyen ok cheri. M anvi kite w la pou kò w non. Se domaj. Papi ap rele w ale non. Ok papa. Dakò cheri. Ale m ap vini. M pap rete anpil non. Dakò bebe. An pasan kouz, Fredji pale l tande, paske m tande Fredji ap plede rale kouto sou moun nan lari a, pale l pou lè yon bagay rive l, pou yo pa di e ou menm ki koz. Fredji sa, ou pa wè devinite m, ou pa wè eta m, Fredji. M pa konn sa pou m fè a pitit sa. Pitit sa, bon, m pa konnen. Fedji sa rive nan yon sitiyasyon genlè e vann m pral vann Fedji pou m gen yon lapè. Pase depi m pran lari, yon sèl non, Fedji, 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 tout moun. Antouka madanm, yon gon pwoblèm m pral tcheke la pitit pou yon tèt fè mal. N ap repale ankò tande cheri. Dakò madanm. Ey yo, rele, rele ti pote lòt byè pou nou non bro. Nap pran wi. Oh, rele ti. Alèz monchè. Alèz monchè. Ay byè nou fini la. Fò nou fè boule. Boule jwa. Sa pou nou fè. Yo, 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 yo! Wi, mwen t ap pase lè w pa t ap rele m. M pa wè w non frè, bon ah. Talè di se ap tande yon ti mizik la men nan. Non, men m tande son an, m tande son an. E lwen lè w rele m nan e lè m vire m wè w. Sa bon. Yo men, Bondye, sa k pase menm la? Ou pa yon ti grenn menm. Jan m wè mal bourik sa, m pa ta kwè e mennaj li non. Sa k konnen frè? Men li mèt yon sin menm, fò m ta fè li frè. Gade non monchè. Wap fè zewo la menm. Ou konnen nou pa bay chans. Wap fè zewo la menm. Vin fin la. M byen di w se nan otopak sa m ap rive anlè a menn. Moto m nan tèlman gon pwoblèm k ap anmède m la menn. Jan m wè l ap kouri a sa k gen la? On pwoblèm li genyen menn. Lè pou l stat on pakèt mizè, anpil pwoblèm. Kounye a m ap rive kote nèg yo anvan nèg yo fèmen la pou m ka gentan. Antoulèka. Ou pa janm fè sa mennaj. Mèsi. Dakò, mèsi. ap fè. Men si se yon petèt sèlman si nou mwen nan kè m ap di sa trè byen. Yo men, jan m wè yo kole tèt yo y ap pale a la men, sa pa fouti pa madanm a misye non men. Sa k ta pouse misye leve al achte yon bagay? Tout bagay men, e pote y ap pote l pou li, sa l pral achte la menm? A monchè, menm yon ti pipi ka kenbe nèg la ava. Pou ki kou? N ap met may toujou man. Men n ap tann fè l silvouplè. Alèz monchè. Vire tounen. Sa k anpeche l ale tou? N ap fè l pa ka bwè byè a la, vire tounen. Wi, n ap anpeche l bwè. E, di m non, kisa w ta renmen devni aprè ke ou fini avèk etid klasik ou? M ta renmen devni yon bon enfimyè. Kounye a ou bezwen vin pike m? Depi lè n te fin pale a, ou pa wè fiyèl menm mwen? Monchè, m pa wè fiyèl ou non. Men, koz ou konnen m pa ka wè l nan lari, men pou m ta al lakay li, m pa desann anba ankò. Paske, avanyè frè, e pa avanyè non, sa gen kèlke tan. Kounye a pandansetan m ap dòmi, m fè yon rèv menm. M wè yon bagay de Samo kòmsi madanm ni an ki ansent bagay. M rele Samo m ap esplike l bagay sa, Samo tèlman lave m, li di m yon seri de betiz frè m, depi la m tou bese chapo ba devan m, m di m p ap janm al lakay yo ankò. Menm tan men. Ay di misye, lòske li pa vle kòmsi li bay fi a pitit, nenpòt ti revelasyon w ta fè, lòt moun ta pale depi o sijè de pitit misye fache. Mwen m tou retire kò m konsa m pa pale nan afè misye ankò. Pou afè pitit sa m pa konprann Samo menm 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 menm. M genlè pa t janm di ke m pè bagay sa yo rele piki a anpil. Epi lopital se yon kote m toujou pè ale. M gen enpresyon jou m al lopital y ap tou kenbe m nèt. M vle m pale w de afè manman w lan, ok. Sa w gade konsa? Mwen l ap gade li kounya. Depi l gade n ap fè l sin frè. Nou ka fè l sin men mwen l ap veye. Mwen pa pa l. Mwen malbourik la gade. Sove nou frè. Pa l mwen l ap veye nou. De tout fason demen se m panse m pral lakay li kanmenm. Ah bon. Ebyen pase epi sa k gen wa toujou fè m konnen. Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò. Ebyen ok. Pa gen. Ok papa. Pitit fi m. Dènyèman m t ap pale yon bagay ansanm avè w. M te wè w te vrèman an kòlè. E kounye a, la m santi nou kòmsi alèz, m ka retounen sou sijè a ankò avè w. M pa vrèman wè de kisa non w vle pale. Papi, ou wè de kisa, ou pa vle m pale de sa oubyen? Èske w pral di m menm diskisyon nou te gen anvan an? Wi, papi. Apwopo de manmi. Papi, manmi boulvèse nan kay la. M pa konprann manmi menm. Ma fille, écoutez-moi. Se pa ke sa manmi vle a, se pa ke m pa vle l non. Wi. M konprann manmi, m konprann, alò m konprann li. Men, m poko vle sa ditou. Osnon, m pa bezwen pitit. Ou sifi pou mwen, poukisa m oblije fè yon lòt pitit la ankò? Ma fille, ou sifi pou mwen ok. M pa vle pale sou sa avè w ankò. Ok. Sa va? M espere pa pwoblèm. Paske al fè yon lòt pitit, m p ap ba w manti, tout afeksyon manmi gen pou ou a, l p ap ba ou l ankò. Li pral plis konsantre sou timoun nan ke l konsantre l sou ou. E lòt bagay ankò, gen de seri bagay m te konn fè pou m p ap ka fè ankò, se pou timoun nan m pral fè l. Ou konprann mwen? Eseye konprann mwen ma fille, silteplè. Manmi gen dwa pa vle konprann, paske wi fò l fè yon pitit, men ou menm, eseye konprann. Èske w pa ta renmen toujou bèl? Ah, di m non, èske w pa ta renmen toujou bèl? Ou ta renmen chita lakay ou pa al lekòl? Dènyèman m t ap pale avè w papi. Ou te toujou di m menm bagay sa. Chak jou m pale avè w, menm bagay sa w toujou di m. Ma fille, non. Ok papa, ou mèt ann ale. Sa va? Wi, sa va. Fedji! Leve, oh! Sa k pase la? E pa m pa fouti pran lari Fedji. Depi m pran lari tout moun nèt se ou menm sèlman wi. Fedji, ou konn sou katye a pou m pa janm alèz wi Fedji. Hein, sa di? Fedji, sa w gen avèk moun? Pou w ap plede rale kouto sou moun nan tout lari. Sa k pase w menm Fedji? Manman m ki koz. Kòman se manman w ki koz la? Paske se li menm k ap ban m bòpè. De tout fason, Fedji, m pa kapab avè w. Pran rad ou kite kay la pou mwen silvouplè. Kite kay ou, gen bon konprann sa w di an.